Bonjou! Y a dèfwa, yon moun konn pare pou achte yon tèren, yon mezon, menm yon Range Rover. Men moun tèlman minimize w, dèfwa ou ta di kote yo jwenn agiman. Forney Saint-Val, annonciateur de la parole de Dieu, Bondye chwazi pou fè yon pawòl, pou preche yon pawòl an tout verite, pou di les choses comme elles sont, atravè mansonj ki gen sur la terre. Dieu Tout-Puissant di ke travay sa mwen konfye w la, se pa yon travay ki fasil. Sa motive n, fè nou mete tout sanfwa nou nan sa n ap fè a. Ou menm vye frè k ap kritike m, k ap di se prèt entèl, se pastè entèl ki ka fè travay sa, travay sa pa pou mwen. Mwen pa gen merit pou travay sa, vye frè, se sa n ap kontinye fè. Se sa Bondye mande n pou n fè. Imilye m ou pa, se li m ap fè. Paske, y a souvan, bagay ki fè lòm plezi pa janm fè Bondye plezi. N ap preche yon mesaj melanj, vye frè, ki trè difisil nan moman sa la. Sa fè n sibi tout kalite echèk nan lavi. Men, Dye Toupisan avè n. Vye frè, nou preche yon sèl relijyon dan lemonn, sou tout latè nèt, ki parèt yon ti pe difisil, e pe kritik de la pa sitou de moun ki panse yo ka fè sa yo vle, ka kreye legliz, ka kreye tout relijyon de limanite. Men, n ap fè sa Bondye mande n pou n fè a. Se pa yon travay ki fasil, vye frè. Men, eseye tande n. Li pa fasil, men l ka fèt. Vouloir c'est pouvoir. Wi, nou kapab fè l, vye frè. Antouka, n ap mande tout limanite pou yo tande e konprann. Pou m fè w sonje listwa de Noye pandan 120 tan t ap preche la parole de Dieu, ke enkredil pa t janm vle tande l. Men èske delij la pa t pase? Wi, li te pase. Li te detwi tout latè. Se pou sa m ap di w, yon sèl relijyon sou tout latè. Dakò? De sòt yon sèl pawòl k ap preche sou tout latè kote Bondye pran plezi chak dimanch yon sèl pawòl. Nenpòt atoufè, nenpòt blofè p ap kapab leve maten l chwazi di nenpòtekwa dan la pawòl de Dye. Paske Bondye trè strik. Bondye pa nan jwèt a moun vye frè. Mèsi chè telespektatè pou ti tan ou te pran ou t ap gade m. Yon lòt emisyon ap vin jwenn ou. Ou mèt tann l ap vin jwenn ou ankò. Paske fòk ou konn laverite. Si w kwè m manti, 1 Timote 2 p ap ba w manti vye frè.